Deklarasyon ansyen premye minis Claude Joseph, yonn nan prensipal responsab pati politik Angaje yo pou devlopman ede estrikti a tou kontinye denonse kriz sosyo-politik ak ekonomik peyi Dayiti ap fè fas depi kèk tan. Yon kriz ede konsidere kòm rezilta move jesyon ak kòripsyon dirijan ayisyen yo. Dirijan pati politik sila kritike tou konpòtman ki mele m Premye Minis Ariel Henry afiche fas ak ansanm difikilte popilasyon ayisyèn nan ap konnen yo. Nan sans sa, yo ankouraje popilasyon an pou leve kanpe epi bat chalbari, kouri dèyè Ariel Henry nan tèt peyi a, paske yon dirijan, sa se mwen k ajoute l, ki pap bay rezilta, pou m repete Pierre André Dumas, li dwe rache manyòk li bay tè a. Aprè demisyon li, Konsèy minis yo ap gen pou chwazi yon nouvo minis nan mitan yo pou 30 jou ki pral fòme yon gouvènman konsansis, daprè prezidan konsèy estratejik pati politik ede a Claude Joseph, nan mikwo Guerline Moristin. Ann koute l yon fwa ankò. Nan moman sa a, peyi ap travèse yon kriz miltidimansyonèl. Se yon kriz politik, sosyal ak ekonomik. Politikman, peyi a san gouvènay. Nou fas ak yon gouvènman dekriye, ilejitim, enpopilè. Apre prèske 2 lane sou pouvwa a, rezilta a se zewo bare. Se poutèt sa, popilasyon an ba yo katon wouj. Jan nou tout konstate l, Ariel Henry pa manifeste ankenn volonte pou jwenn solisyon ak kriz gouvènans sa a. Pandan plizyè fwa, li deside pase anba pye kèk sektè nan vi nasyonal la ki te montre bon jan volonte pou rezoud kriz sila a. Jan nou tout konnen l, Ariel Henry pa sensè. Ekonomikman, lavi a vin ekstrèmman chè. Moun pa ka manje, moun pa ka peye kay. Pri tout pwodui premye nesesite yo tankou lwil, pwa, mayi, diri, espageti, bannann, moute tèt nèg. Kanta pou gaz la ki se yon pwodui transvèsal, pèp la pa ka jwenn sa. Enflasyon an atenn ba 50 pousan. Ki vle di, pèp la vin 50 fwa pi pòv, pi vilnerab, pi mizerab. Goud la tounen zòrèy bourik. Anvan 7 jiyè 2021, pèp la te bezwen anviwon 90 goud pou l jwenn yon dola. Jodi a, pèp la bezwen 168 goud pou yon dola. Difikilte ekonomik sa yo se rezilta movèz jesyon ki chita sou koripsyon, nepotizm, favoritizm ak kliyantelizm. Sosyalman, n ap viv yon moman kote klas mwayèn nan disparèt. Ti machann, madan sara, bizismann, peyizan dekapitalize nan peye ranson pou zafè kidnaping. Medsen, enfimyè, pwofesè, avoka, enjenyè, jenn fanm ak jenn gason ki reprezante avni peyi a ap kouri kite l pou al chache lavi lòt kote. Anpil moun ap kite peyi a akoz ensekirite ak kidnaping. Sitiyasyon sa a ranfòse yon sistèm ki te deja chita sou inegalite ak enjistis sosyal, kote moun ki pòv yo vin pi pòv. Kriz sa a gen yon enpak sou lavi fanm ak tifi an patikilye. Yo sibi tout fòm vyolans, tankou vyolans fizik, vèbal ak seksyèl. Nan sans sa a, EDE ap mande pèp la pou l mete bon jan presyon, bon jan mobilizasyon sou Ariel Henry pou l kite pouvwa a, epi pou nan lespri atik 149 konstitisyon an, pou konsèy minis yo chwazi yon premye minis nan mitan yo pou 30 jou. Pandan 30 jou sa a, PM pou ti bout tan an ap gen misyon pou l jwenn yon konsensis nasyonal ak tout fòs viv nasyon an pou fòme yon gouvènman k ap gen pou misyon, 1 kwape ensekirite, 2 chanje konstitisyon, 3 òganize eleksyon. EDE vle pèp ayisyen an konprann sitiyasyon peyi a pa yon fatalite. Yon pèp ki fè revolisyon ki akouche 1804 la, yon pèp ki goumen kont lokipasyon, yon pèp ki te rive derasinen diktati fewòs Divalye a, se yon pèp ki gen randevou ak listwa e ki dwe kontinye batay pou konstwi yon Ayiti nan dimansyon bèl istwa sa a. EDE ap raple pèp ayisyen an ki se li ki souveren, se li ki granmoun tèt li, se li menm tou ki gen solisyon kriz tout kalte k ap brase bil peyi a. EDE kwè lè a rive pou pèp la pran bon jan angajman nan responsabilite istorik li genyen pou l remete Ayiti kanpe. EDE kanpe bò kot pèp la, e pèp la mèt konte sou EDE pou konstwi yon Ayiti nan dimansyon listwa.